Mesye rele Baal. Baal se li menm ki Zeus. Se li menm ki Zeus an Grès. E a Babilòn, Baal, se le dieu dragon. Èske Baal survécu? Wi. Drapo chinwa a gen Baal ladan l. Men non, Labib di, lè Baal pa janm desann, Eli di, enben nou fin rele Baal kont nou, lè Baal la pase. Eli pran 12 di wòch, li konstwi yon otèl pou Letènèl. Li pran wòch yo, li mete yo la, e pou l asire l, pou l pa mesye yo cho, Eli pran dlo, li vide sou wòch yo. A di depi yon dlo tonbe yon kote, alepòk potko gen gaz pwopàn, donk dife pa ka pran. Eli kale yon postè sou mesye yo, paske l konn Letènèl pa l la, lomniprezan, lomnipotan, li dife. Paske lè mesye yo t ap rele Baal, pye Bondye te sou tèt Baal. Pye Bondye te sou tèt Astarte. Epi Eli rele, Letènèl, ke w konnen kounye a, se ou menm ki Bondye. Labib di, Eli met 12 ti wòch, le chiffre 12 c'est le chiffre du gouvernement divin. Depi la, mesye yo antrave. Gouvènman syèl la desann, ki moun ki ka kanpe devan l? Labib di dife desann, epi l konsime olokos la. Epi Eli kanpe, Eli di, ki moun ki Bondye? Pèp la reponn, se Letènèl. Li di, tiye tout vagabon sa yo. Tiye tout! Pèp la rale lepe. Yo koupe gòj tout pwofèt Baal, tout pwofèt Astarte. Y al di Jezabèl sa k pase a. Jezabèl di, Ke dye m yo trete m nan rigè mwen, si m pa touye Eli. Alò, sa k bèl la nan zen sa a, Eli fè dife sot nan syèl la, Eli fè yo touye 850 pwofèt Baal, l al mawon poutèt Jezabèl. Sa k pase? Kèlkeswa sèvitè Bondye a, ou rete lòm. Mirak la, lè w fè l, se Bondye enstwi e itilize w kòm yon enstriman. Men se pou w rete nan imilite. Se sa k fè, yon nèg pa ka ap fè yon jèn legliz pou di vin nan jèn, ou fè piblisite. Mirak! Depi w fè sa, w nan peche. Ou pa planifye mirak pou Bondye. W ap di moun yo vin lapriyè, pandan y ap lapriyè, Dieu a fait grâce. Ou planifye mirak, ou granmoun. Ou granmoun ke Bondye. E se yon gwo erè li ye. Se sa k fè kounye a olye moun yo mache dèyè Bondye, dèyè pawòl li, yo mache dèyè mirak. E gen moun depi l vini l pa jwenn mirak la, li tou chite. Paske yo pa konn lapawòl, se visye yo ye, yo vin dèyè mirak Bondye. E moun ki nan monn envizib, ki konnen menm si moun nan gendwa pa gen kòb depi se kretyen li ye, l ap sèvi Bondye byen, li wè dife sou li. Kretyen k anndan legliz, yo mache dèyè mirak olye yo mache dèyè Bondye. Eli al nan mawon. Lè Eli al nan mawon, Bondye rele Eli. Sa k genyen? Oh, m rete pou kò m. Se mwen k sèvitè w pou kò m. M te kanpe pou m defann pawòl ou. Bondye di, kòman w pou kò w la? Wi, e mwen k pou kò m, m pa gen lòt moun. Se mwen ki gen pisans. Wi, e mwen k ka jwe batri a legliz la. E vre. Se mwen k ka jwe pyano a. E vre. Se sèl mwen k ka prezidan dam. Manti. Se mwen m di w mwen wi. Mwen. Letènèl di w manti. Li di l gen 7000 lòm ki kapab. E Labib di, Letènèl di Eli kanpe. Eli di, ou mèt pran vi m. Bondye di ou mèt kanpe la. Al wen twa moun, travay ou t ap fè a ou pral fè l. Wen Azayèl, wen Jeyi, wen Elize. Nèg Azayèl pa touye, Elize ap touye l. Nèg Elize pa manje, Jeyi ap manje l. Sa vle di lè w konnen w bandi, Letènèl ap met bandi pou touye w. E se sa k fè, Eli fè 7 mirak, Elize fè 14 li menm. Se pou nèg ki nan rans, depi w ranse avè l, ou mouri. Ou mouri. Paske lè yon nèg te an bon nèg, li wè sa yo te fè premye a pase. Se sa k fè lè Eli rele l nan le ministè, Eli lage manto a sou do l. Li di Eli, Eli prale, li di, sa w mande? Li di, m bezwen doub pòsyon. Jan levanjil ap fèt kounye a la, kèlkeswa moun Bondye rele, ou bezwen doub pòsyon pou w mache ak Bondye. Bezwen doub pòsyon pou mache ak Bondye. Ou bezwen dou pòsyon. Ou bezwen konn lapawòl, ou bezwen gen don de pisans, ou bezwen konn lapawòl. Gen lè se lapawòl, gen lè se jèn mirak, gen lè se etid, gen lè se lapawòl. Men nan, aprè Elize fin wen, tout moun konn istwa Elize, bèl mirak, bèl pwodij. Men ki kote m vle rive avè w? Pèp la tèlman fè sa k pa bon, finalman Bondye livre yo an kaptivite. Lè Bondye livre yo, te gen sa yo rele pwofèt pre-egzilik. Nan pwofèt pre-egzilik yo, Jeremi se te yon pwofèt avèk Ezayi ki te dwe rete nan peyi a. Ezayi gentan mouri. Se wa Izrayelit yo touye Ezayi. Yo siye l, yo rache l tankou vyann y ap vann nan labatwa. Jeremi menm rete. Lè Jeremi di, Babilòn pral vin pran nou, yo bat Ezayi, yo ba l souflèt, yo lage l nan sitèn kote ki gen skòpyon. Finalman, yo pran l, yo frenk l yon sa bon ankò. Yo di, nou konn se frekan w ye. Wa voye rele w, pwofetize bon bagay, di wa sa ki bon. Lè Jeremi parèt, wa a di, sa Bondye di? Li di, mon wa, Letènèl di, wa Babilòn lan ap antre, l ap kreve de je w. Yo bat misye pi rèd. Finalman, lè Babilòn rantre vrèman, li kreve de je Ezekyas, Sedesyas. E lè l fin, anvan l kreve de je l, li mare misye. Misye te gen 10 pitit gason. Li tiye tou lè 10 devan l. Li detwi wayòm Jida a, li kraze palè Salomon an, epi l pran tout moun sa yo, li mennen yo a Babilòn. Danyèl te pami lè pwofèt egzilik. Ezekyèl, chenn nan men. Danyèl, chenn nan men. Wout Babilòn. Ézéchiel et Daniel a eu leur appel à Babylone parce que c'était des prophètes exiliques. Jérémie, c'était un prophète pré-exilique. Jeremi te rete ak rès reskape yo. La a, kounye a, nou travèse, nou kite Jeremi dèyè, ann nou al a Babilòn. Lè yo rive a Babilòn, kounye a, le nom de Daniel signifie Dieu est mon juge. Danyèl reyalize nan eta pèp la peche la, Bondye fache. Danyèl kòmanse lapriyè. Lapriyè, lapriyè, laj ap monte. E lè laj fin monte, Danyèl granmoun, li sou yon kenkajenè, e l wè jiskaprezan, l al tcheke pwofesi Jeremi yo. E lè l gade, li wè Bondye di, nan Jeremi, ke pèp la dwe pase 70 an kaptivite. Li wè 70 an rive. Li wè 70 an rive, Bondye pa fè anyen. Li wè 70 an rive, Bondye pa fè anyen. Bondye pa fè anyen, paske pa gon moun ki aktive priyè nan zòrèy Bondye. Li wè 70 an rive, Danyèl retire l, epi l rantre nan yon jèn. Lè l rantre nan jèn nan, Danyèl chapitre 9, se yon egzanp de priyè ki pwisan. Daniel kòmanse priye nan 21 jours de jeûne. Le chiffre 21, c'est le chiffre des honneurs, c'est le chiffre des félicitations, des congratulations. Se yon chif òdinè li ye. Daniel lapriyè, lapriyè, lapriyè. Pandan Daniel ap lapriyè, yon konba mare nan mond envizib la. Lè konba a mare, mes bien-aimés, se yon bagay tèt chaje. Paske pandan Daniel ap lapriyè, pliske lapriyè c'est une opposition violente, c'est une opposition violente à l'œuvre du diable. La prière, mes bien-aimés dans le Seigneur, eh bien, c'est le fait de renverser les bulldozers de Satan. Gade, Daniel chanbarde tout sa k te bare Izrayèl. Li chanbarde Astarte, l vide l atè. Li chanbarde Baal. Si m di w Astarte, Baal, ou p ap konprann. Li vide Èzili atè. Li vide Ogou atè. Li vide Danbala atè. Li vide Tikita atè. Li vide Satan atè. Li mare dyab, li mare dyab. E pandan Daniel ap lapriyè, Daniel ap mare baka. Letènèl di, priyè sa pa ka ret san repons. Gon nèg k ap sekwe twòn mwen anba. Gon nèg k ap sekwe m anba. Tounen reponn li. Kòman l rele? Li rele El Shaddai. Li rele Elohim Bara. Ribono Shel Olam. Se li menm wi, Yahvé Rapha, Yahvé Jiré. Daniel di, Seigneur écoute, Seigneur pardonne, m te peche m mande w padon. Daniel mande padon pou tèt li, li mande padon pou grann li, li mande padon pou grann-grann li. Daniel fè yon priyè a 72 dimansyon. Sa vle di, li mande padon ni pou tèt li, li mande padon ni pou papa l, ni pou papa papa l, ni pou papa papa l. Daniel brize les verrous de fer, li. kase chenn yo. Mezi dyab, kote dyab te mare moun avèk alyans. Tout moun ki te peche adore dyab. Lè w adore dyab, se di w di Bondye l pa egziste. Danyèl kraze les verrous de fer. Danyèl brize yo. E pandan Danyèl brize yo, Letènèl di voye repons bay Danyèl. Bay Danyèl destine pèp Izrayèl. Les 70 semaines de Daniel, c'est l'histoire de la fin de tout Israël. Yon nonm priye, li chanbarde wayòm Satan. E Letènèl voye repons ba li. Repons lan se yon zanj ki rele Gabriel ki pote l. Le nom de Gabriel signifie qui est mon Dieu. Dans l'angélologie biblique, il y a différents types d'anges. Gen archange, le mot arche signifie chef. Yon archange se yon chèf d'ange. Maintenant, gen archange Gabriel, son nom signifie héraut de l'Éternel. Li se yon archange annonciateur. Gen archange Michael, son nom signifie qui est comme Dieu. Li se yon archange guerrier. Gen archange Raphaël, son nom signifie l'Éternel qui guérit. Li se yon archange médecin. Barachiel, son nom signifie bénédiction de Dieu. Li se yon archange ki la pou beni. Uriel, son nom signifie feu de l'Éternel. Li se yon archange du feu. Devant le trône de Dieu, gen sèt archange. E gen nèf archange recteur. Yo la, y ap tann. Ki lè Bondye ap bay lòd pou yo anlve kretyen yo pou zen pete anba. Nèg k ap ret anba, w a konnen. Konbyen nèg k ap ret anba? Tout nèg k ap rete leve men w di alelouya. Leve men w kriye sentete a Letènèl. Leve men w kriye alelouya, alelouya, gen Bondye. Leve men w kriye alelouya twa fwa. Pèsonn pa p ret anba, donk aswè a pa gen moun ki plase la. Si w plase w mèt vin jwenn mwen, n ap pale. Paske w p ap rete. Tout moun la marye. Tout moun la marye. Pa gen jèn gason la k poko marye k ap fè sèks. Aye ou p ap rete. Bon, e pa 70 semèn vin regle, se pa bagay. Wè sa m di w menm wi, depi w la w plase w p ap sove. M pa manje nan men w, m pa bwè nan men w, m pa ret avè w. Sa w wè m di w la, se fini. Men non, Labib di, lè Danyèl fin priye, Gabriyèl larkanj desann. Alepòk priyè a fèt la, se te le royaume de la Perse ki t ap gouvène. Dyab ki te domine an Pès la, li rele Awoua Mazda. Nan chak sivilizasyon, Satan pote yon non. A Babilòn, Satan te rele Mardouk. Medo-Pès, li te rele Awoua Mazda. An Grès, li te rele Zeus. Donk nou kapab konprann sitiyasyon an. Lè yo di, lè Danyèl di, le chef de Perse m'a résisté. Lè moun nan ap dirije sur le plan humain, depi l pa konvèti, se pa li k ap dirije vre. Se demon k dèyè l k ap di l kisa pou l fè. W ap wè chak prezidan Ayiti k ap monte, y al ka ougan. Dayè, ann Ayiti, tit prezidan an pa yon tit sèlman, se yon grad li ye. Imedyatman w prezidan ann Ayiti, ou 33 degre. Ou pa ka pa fè sakrifis. Donk, m te nan kont avèk anpil konfrè m yo. Yo di m konsa, fòk kretyen yo pran pouvwa a, m di gen anpil chanjman. Paske premyèman, lè yon prezidan monte, l al pran te de wòm ni nan legliz katolik. E legliz katolik, se nan vè, se nan vè yon tanp vodou l ye. Dezyèmman, lè prezidan fin monte, fòk li ale nan tanp lòj pou yo mete tòj 33 èm degre pou l pase grad chevalye kadòch la. Donk kounye a w ap adore Bondye, w ap adore dyab. Se swa w nan Bondye oubyen w nan dyab. Se konsa l ye. Donk yon nèg gen dwa pa dakò avè m. E pou m di byen, gen nèg ki te di Bondye voye yo pou yo prezidan. Yo pa asiste menm. Gen lè manman yo ak papa yo sèlman ki te vote yo. E si Bondye voye w, W ap annik parèt ou chita ou kwaze pye w ou bon. Se konsa l ye. Pa gen de Bondye. Lè Danyèl fin priye, Gabriyèl desann vin ba l repons lan. Yon batay selès mare anlè a. Gè! Yo di l'ange de l'Etènèl desann vin goumen pou Danyèl. Qui est l'ange de l'Etènèl? L'ange de l'Etènèl, se Letènèl, se Jezi. Poukisa?.